Mwen mande padon a tout limanite dèske m te konn ap site non moun ki fè bagay mal, sanksyone moun an piblik isi a. Mwen mande padon a tout limanite dèske m te konn ap sanksyone moun isi a an piblik, montre w sa l te fè k pa bon. Mwen mande padon dezyèm fwa. Mwen mande padon a tout pastè ki ou vekse, tout moun nèt. Bagay sa fwase yo anpil. Mwen mande padon a tout limanite pou sa m te fè yo, etsetera. M pwomèt nou pou m pa fè sa ankò. M ap travay pou sa pa fè pwa sou nanm mwen. E m kondane sa yo dèske m te fè l. Dayè, se yon vèsè m vyole. Se yon vèsè m vyole dèske m fè sa. Mwen, lè m al etidye, lè m al nan vèsè a, Sentespri te di m depi lane dènyè, li di, Amel, gon vèsè w vyole. M vyole vèsè sa a, m vin mande padon a tout limanite. M p ap vyole vèsè a ankò. Ki vèsè li ye? Pwovèb 28, vèsè 13. Gen anpil moun ki konn mande m pitye, ki konn di m, èske poukisa w oblije fè sa? M konn ba yo esplikasyon. Mwen mande padon. M di sa p ap fèt isi ankò pou pastè Amel ap avili moun jan yo di l la. Pwovèb, kote pwovèb ye la mezanmi? Kote pwovèb ye la Letènèl? Èske, bon, mwen jwenn li nan pwovèb la, pwovèb la nan Bib mwen. M gade byen. Wi, pwovèb, pwovèb. Pwovèb chapit 28, m wè chapit 28 la. Ou wè l nan Bib pa w la, gad si pa w la gen 28. Men fot m fè a, ki fè w wè m ap fè tout bevi sa yo. Men fot biblik m fè a. E m mande padon. Tèks sa di nan Pwovèb 28, vèsè 13. Sa w wè? Celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Transgresyon vle di peche. Li di, mais celui qui les avoue et les délaisse. Lè l di celui qui les avoue, m panse ke c'est le verbe avouer. Avouer la. Vèb avwe. Vèb avwe a vle di deklare, pibliye, pwoklame. E direktè li ye, li konn ba yo byen, lòt direktris yo, avwe, pibliye, deklare, rann piblik. E pa sa? Men kote pastè Amel fè enbesil la. E pastè Amel sanble a yon enbesil paske l fè enbesil nan Bib la. Bib la di celui qui les avoue. Li pa di le pasteur. Moun ki fè l la. Celui qui les avoue et les délaisse. Li pa di pastè a pou ap di kite peche a, men li moun nan ki a konsyans li, li avwe l, li pibliye l, li deklare l fè l, li kite li, epi Bib la di moun sa va jwenn favè Bondye. Mwen menm, kisa m ap fè? M chita, mwen k ap konfese pou moun yo. Apati dojodwi, m mande padon, m p ap fè sa ankò. Bib la di lè moun nan fè salte, pou kondane salte a, n ap rele moun nan apa, kòm jan nou konn fè l deja, nou kondane salte a. Lè n fin kondane salte a, nivo salte a, n ap di ke legliz la se yon ti on pèp n ap prepare. Bib la di se yon nasyon sent li ye. Salte sa yo pa ka pwodui nan mitan l. Mon frè, w ap fè yon ti deplase, mesye, madam, w ap fè yon ti deplase, al deyò, al nan lòt bwat, epi nou fini. Ou pa bagay la fini la? A, apa nou pa reponn mwen? A, mwen yo pa reponn mwen. Nou pa al fini la? Paske, tande byen, ti tèt mwen piti. Ti tèt mwen piti epi m kòmanse granmoun ankò. Fò n gen pitye pou mwen. M pa ka ap jere sa, m ap chase demon pou m nan jere moun k ap tcheke mari moun, tcheke moun, jèn fi k ap deplase yn semèn nan pwostitisyon, jèn gason ki nan pederas. Ak bagay sa yo twòp pou mwen. Fè yon ti deplase, ale anwo a, desann anba a. Kounye a la, si ou ta dakò, ou santi w gen konsyans, w a mande mikwo. W a fè sa vèsè a di w fè a. M di w, w a mande mikwo, sa ap pi fasil. M pa tande non. M pa pral pibliye anyen pou moun. W a mande mikwo. Ou menm w a pale, mikwo a va fè tout moun tande. Si w vle. E m p ap ka kase sèvis sa la pou ou, pou m tann tout moun ale, pou m rele, pou m fè l a de. Depi l a de, li pa avwe. Li pa rann piblik. Li pa, m pa nan sikwi fèmen an. E Bib la ki di pou avwe sa ki mal. E pa sèl ou ki legliz la, gen lòt moun ki bezwen. Donk, an kèlke sòt, sa, pwoblèm sa, nou rezoud li, tande. Manm legliz isi a, nou rezoud li, tande. Ami entènot, ami dèzonn, nou rezoud li, tande. Lè moun nan ap kanpe la, l a kanpe pou kont li. La gen pwoblèm a Bib la, la gen pwoblèm a Bib la. Mwen mande padon.